Dieu était ma protection, pour moi une désolation, à cause ta disparition, je me sens très isolé, maman. Epi tou, m byen kontan rankontre w. Kòm m wè w kanpe sou fèy la tris, ou ka fè m kado kowòdone? Fò kado kowòdone m. Pa gen pwoblèm, a kondisyon ou kap ban m pa w la. M ta chanje w rele? Se pa w ap panse sou sa. M vle w rele. Ok. Ap chanje m vle w rele m, ok? Pa gen pwoblèm. E m panse ou p ap sispann panse a mwen. Sa ki pou fè m sispann panse avè w? Pou yon sèl. Kòm ou sou fè kapris. Pou yon sèl. Ou va rele m, ok? Ebyen ok. Mèsi. M te kontan wè w tou. Mwen menm tou, m te kontan wè w. E m panse apremidi sa, l ap bèl pou mwen. Orevwa. Orevwa. Ok, bye. Chrislove, Chrislove, pa pèsiste tande, paske nèg sa pa pou ou. Si w pèsiste, se ou k ap wè. Pa bliye m se pwoteksyon w. Talè, sa ginen an di m la? Sa ginen an di m pa bon. Talè. Ginen an di m m pap ka gen nèg la. Epoutan, swè sa fò m gen nèg la wi. Si se pye m pou m met nan dlo pou m genyen l, m ap met pye m nan dlo. Genlè m pral chèche wè avèk zanmi m yo wi. M ka mande yo yon konsèy. M konn yo se youn ki pou di m bay vag e mwen m pap bay vag. Ale m al nan malèt mwen. Èske se vre? Ou kwè se mwen? Vrèman? Yon bèl grenn kreyati. Men Bondye, ou konnen w gen gou. Wi, Bondye, w gen gou pou bèl kreyati sa w kreye. Men malerezman, m poko fin kwè nan sa l di an. Men vrèman, kè m vrèman frape de li. Ya, kè m vrèman frape de li, men m pa ka demontre l sa. Paske l gentan avèk yon èl menm deja. Li se zanmi èl menm nan. Waw! Ok, antoulèka, m ap eseye rele l pita pou m frape santiman l plis, pou m konn kisa l gen nan men l. Vrèman, si m te gen bèl ti lady sa nan men m, vrèman, waw! L ap fè djòlè. Wou! L ap fè djòlè. Chè, antoulèka, kite m ale, paske m pa ka rete vrèman, ledi a domine kè m. Ledi a domine kè m. Mezanmi eh pito e konsa moun te gen zanmi M konsidere madam Ketira plis ke yon sè pou mwen wi Se zanmi m makomè m sè m li se tout pou mwen Epi se konsa l fè bagay yo Li pa janm rele m nan telefòn menm yon jou Menm yon ti vizit pou pi piti li pa janm ban mwen. Humm mesye kòm li te dim konsa li te rankontre ak yon mesye genlè bagay yo fèt yap damou yap byen mennen yap byen pase e sak fèm gen dwa pa tandel la wi bagay yo bèl se Se mwen ki enpav. Wi, se mwen ki enpav, se mwen ki gen pye pou m mache devan papòt li. Bon m wè, demen si Dye ve, paske li gen twò, li gen tan twò ta. M p ap gen tan jodi a non, demen si Dye ve, m ap pase lakay li, paske e mwen ki enpav, e mwen ki gen pye pou m mache lakay li. M pa gen pwoblèm avè l. M ap pase wè l demen si Dye ve. Byen. Oh yo, Marino. Sa gen la frè? Oh. Chido men. A gen frè. Ah, ou konnen nèg la nèg poze. Antre non men, sa fè lontan papa. Se lontan wi nou pa wè non papa. Ah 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 misye nan kay sa la mesye. Dat pa misye men. Bon tout tan e pa mwen k tcheke w ou pap tcheke m. Ah, ou konnen chanm blòdè pa gen ka, pa gen chèz non papa. Chè mezye men. A gen frè. Men, ah monchè ou pa ta lage m konsa men. Bon an banm baz, dat pa wè w men nou pa janm rive sou mwen men. Ou ret la wap fè sak bon papa. Nou ap pase m nan betiz kounya. Ou kite pwoblèm anvayi w frè m ou pa tcheke m menm. M ta anvi di sa wi. Depi m wè w tcheke m la m gentan konn son pwoblèm ou gentan genyen. Monchè pwoblèm mete m deyò m paka pa tcheke w nan ka sa menm. Pwoblèm vre. Aprè sa menn ou pa konn nouvèl ti agresè. Monchè ou konnen m pa twò fokis nan lari tou menn. Men ti agresè m pa gen nouvèl ti agresè non menn. Sa k pase? Monchè ou konnen se ou menm a ti agrès ki pi bon patnè m. A bagay lontan wap pale la monchè. E pa bagay lontan monchè. Bon ou konnen ou pa soti m pa wè w tou menn. So m oblije jere may mwen a ti agrès menn. Mezanmi eey gad yon lekòl prèske ouvè menm enskri m poko enskri mezanmi alevwa pou m ta fè inifòm eey tèt chaje m pa wè sa pou m fè non Bondye m pa wè si pou m moute si pou m desann epi m pa menm gen moun k ap ede m sèl manman m pou ki ta ede m m pa genyen papa m pa genyen kounya la m pa gen pèsòn pou ki ede m m pa wè sa pou m fè epi men lekòl la prèske ouvè Bondye eey m genlè resi mele oh eey e m pa ka pa al sa pou m fè menm Bondye. Bonswa demwazèl. Bonswa bèl madam. Kòman w ye? M pa pi mal non e ou menm? M anfòm cheri. M ap pase la. M ka fè yon ti chita bò kote w? Wi ou ka chita madam. Bon, m ap pase la, m ap gade w lontan. M wè w chita vrèman tris. M wè w ap pale poukont ou antanke yon jèn timoun tankou w chita w ap pale poukont ou. Èske m santi w distrè anpil? Kisa w genyen menm? Byen ke ou pa rekonèt mwen vrèman. Gen de bagay chak lè m rete m ap imajine m te timoun veye m pa ka konprann. M pa ka konprann si se yon plan oubyen si se yon bagay serye. Non, m pa ka konprann. Il fò m wè kòman m ka trase plan sa. Il fò m wè kòman m ka trase plan sa. Paske li di m se pa voye yo voye l. Senp li renmen m. E, manzè nòmal. Manzè rèd. Depi lè manzè parèt kote m nan, m wè manzè ti po manzè tèlman jòn, m santi m ta depoze dan m sou li. Men malerezman, lè se aktè w ye ou dwe ou oblije reflechi. E m pa konn si se pa yon plan, si se pa konminezon li menm avèk ti manzè. E fò m wè kòman m ta fè. E si se yon plan m ta ye, m ap fè tout jan m konnen pou m ta kraze plan sa a, epi m vin gen manzè nan men m mwen menm pou m ta kraze manzè. E fò m kraze l kanmenm. Fò m kraze l. Kit se plan, kit se pa plan, veye sa l vin fè a. M ap pase l yon bò mwen m degaje m wè si m te ka kraze manzè. Paske m pa renmen manzè. Depi menm lè m fin kwaze a manzè a vrèman waw. M pa ka dispanse anyen. Monchè, sa k genyen menm? Monchè, ou konn ti frè m nan ki te lakay la? Ya, ti frè w la. Pandan m ap di w sa, je w pa tonbe sou misye mwen? Non, m pa kwaze ak misye non. M pa konn se paske m pa twò konn lari tou men. Monchè, pwoblèm, bagay yo anpil wi papa. Ah, w ap pede mande m kounye ou di w gen pwoblèm, ou pa janm di m ki pwoblèm ou gen. Sa k pase menm? Monchè, pou m byen di w, depi lè m te voye chache ti frè m nan pou m vin mete nan kay la, se yon pwoblèm li ye pou mwen. Ah, ti frè w ap viv ak ti frè w men nou di pwoblèm. Ki bagay sa menm? Sa k pase? Madanm mwen te toujou ap pote m plent pou misye, m pa t janm kwè. Paske m pa t imajine yon bagay konsa. Men alafen, m vin gen prèv la. Pou m byen di w, madanm mwen kite kay la. Madanm ou kite kay la akoz de ti frè w la? Akoz de ti frè m nan. Misye manje anpil? Non premye, ah, pito nèg la te manje anpil monchè, m t ap bay madanm mwen kòb epi l t ap fè manje pou l ka bay misye. Ah, monchè, enben sa k pase menm? Non premye tan, madanm mwen di m li gen 2 zanmi l ki vin wè l, misye gen foli fanm pran l, l ale l al peze bouda zanmi l yo. Peze mouda zanmi madanm ou? M twouve sa yon ti jan bizarre. Wi, m pa gen anyen non madam. Ou pa bezwen kache m cheri, ou pa bezwen kache m anyen. Depi w wè m ka rive sou ou m vin mande w sa w genyen, ou pa bezwen sere m anyen, ou mèt mete m alèz. M se yon moun ki renmen alèz ak tout moun, tout timoun nèt, sitou pou timoun. Ah, madam, m se yon moun m pa renmen esplike moun vi prive m non. Se pa yon bagay m twò renmen fè, men kòm m wè ou vin la tout espre, men m ap eseye esplike w. Pa gen pwoblèm cheri. Ou imajine w, an lekòl prèske ouvè, m poko menm enskri menm. M pa bezwen di w pou m ta fè inifòm. E m pa gen moun pou ki ede m. M pa konn si pou m moute, si pou m desann. E ane a prèske, e lekòl la prèske ouvè. Bon, m eseye konprann ou. Kot manman w? Ah, manman m mouri. Manman m mouri lontan sa. Oh, manman w mouri? E papa w? Papa m, ah, papa m pa genyen menm travay li pa jwenn. Malgre sa, m pa t kwè. Enben, misye konn level monchè. Sa k pase? Level misye monte menm. Peze mouda fanm. Malgre sa, m pa kwè. Chak tan madanm mwen ap di m sa, m pa janm kwè. Men alafen menm, pandan m al travay, vini m vini bòdè. Se yon lèt m jwenn sou tab la, madanm nan di m misye peze bouda l. Li vin mande fanm, ah monchè. Kounya li oblije kite kay la wi menn. Ki bagay sa ou rakonte m la mesye? Misye peze bouda madanm ou, peze bouda. Jan m di w la frè m, jan m di w la. A kèk move zespri k nan tèt nèg la, ou konnen timoun andeyò menn. Malgre sa, Ti Agnes te toujou ap ban m kèk konsèy, men kisa pou m te fè a misye vre. Bon, alafen, lè m vini, m al esplike Ti Agnes sa, paske e li ki te toujou ap pran defans misye. Pou mwen menm, m t ap gentan voye misye an pwovens deja, wi. Men, lè sa vin pase a la, m oblije al tcheke Ti Agnes li. Lè m rive, m jwenn Ti Agnes ap fimen. Li pa vle tande m non, papa. Ti Agnes ap fimen? Wi, menn. Misye pa tande w? Misye repouse m tankou yon moun li pa te konèt. Misye di m l gen pwoblèm pa l deja. M pa gen dwa vin esplike l pwoblèm li. Non, non, non. La gon bagay. Si w wè Ti Agnes ap fimen, yon bagay misye pa abitye fè, li ka gen pwoblèm vre, men nou pa ka pran sa mal, men. Men mwen menm m sezi. Pandan m ap di w sa la, tèlman pwoblèm te anvayi m, se yon sigarèt m te oblije achte nan menm moman m fin resevwa linèt sa, nouvèl la. Men gen lakay mesye, tout nèg yo lage nan fimen pou pwoblèm. Monchè, gen de pwoblèm k ap travèse w, ou vin pa gen lechwa. Se kounya m wè lè yon moun fimen, ou gen dwa kont sa men gon rezon kanmenm. Sa misye fè a antanke ti frè w menn, m pa wè li lojik. Se transfere misye al jwenn granmoun li andeyò menn. Men ou pa wè misye tou? M pa wè misye ditou menn. Ah, la ou gen pwoblèm la. Fò chache jwenn nèg la. Men nan ka sa menn, sa w wè m ka fè menn? Kyèt mesye, li gen se manke m anpil wi. M fè pase yon bon misyon konsa pou m bat ti vakabon k rele James lan, m pa wè l. M pa konn si se pa nan misyon an l ale tou. L ta vin dèyè m pou m al avè l. Yon kantik nou kite priye, pa janm wè babi zuzu sa. De babi zuzu sa yo, m wè yo pa janm pase nan zòn nan. Mwen menm, mwen m bezwen koze avè yo. Youn pa gen dwa pase la mwen pou m pa koze. Mwen menm ki rele Top la. Oh, e pa youn nan yo? M ba lo chòdi. Oh. E pa ou m te wè devan bò chanpyon an? E mwen, sa k genyen? Ou anfòm wi, m pa t byen wè w non, fon ti vire m wè. O manman, o. Monchè, o. Konsa w te anfòm? Kòm mwen, m pa pou pase w kwochi mwen. Se tòg m ye kote m. Tòg m ye. M pa gen kòb pou m bay fanm mwen, mwen, sa m ap di w la, m di w li nan boul frigo. Mwen mwen. Ou renmen m. Ou genlè pa wè lajan. Si yo di al chache yon moun, e moun ou ta pran? Epi si yo di m chache yon moun, e pa ou m ta pran. Nou de timoun, sa pa anyen non. M pa vle pale avè w. Epi tou, sa yo voye m fè? E lari a yo voye w al bay? Oubyen e pa lekòl yo mete w? Mwen menm se tòg ye mwen. Se frechè m ap pran la. Ou pa al lekòl? Kèk babi di ap pase la, m t oblije koze avè w. Ou pa al lekòl? Kòman m pa al lekòl? Si w te al lekòl, e pa sa w t ap fè? Si m pa t al lekòl, ou pa t ap janm wè bagay sa sou mwen. Ou wè bagay ki rele soutyen 10 dola, ou pa mete yo ankò de mwen avè l. M pa renmen soutyen 10 dola. M ap ba w ti manje mimi w alèz avè l. Waw! Se, gad jan peyi a ye mesye, peyi a kraze, pa gen nèg nan baz. Lè m leve chak maten mesye la te konn plen nèg. Ap bay nèg bout bagay nan men nèg, nèg 2000, 3000, 4000 brè, plen fanm nan baz, baz kraze. Se, tout nèg lage mesye, peyi a vin di vre. Monchè, pwoblèm ou an la brother, se ou pou wè kòman ou pral jere sa. Ti frè ou, madanm ou, bagay sa yo nan san w yo ye menn. Yo e fanmi w yo ye baz. Pwoblèm anvayi m Wè solisyon yo ou ka pran menn. Sèl konsèy m te ka di w, si w jwenn misye, transfere misye andeyò menn. Epi degaje w rejwenn madanm ou pou fè l tounen nan kay la atis. M pa ka jwenn li nan telefòn e m pa konn ki bò l ye. Se pwoblèm sa wi. Monchè m tèlman pa gen tan baz, m pa ka di w m prale pou chache non. Ti tan m gen an e dòmi m dòmi ladan l. Ebyen antoulèka menn, m pap rete non, m ap oblije al bay ti agresè yon tchèk ankò pou mwen. Ebyen, pa gen cho non menn. Gade pou wè sa w ka fè papa. M te kontan wè w wi, sa fè lontan frè. Mwen menm tou menn. Alò kite lè pwoblèm pou vin wè m papa. Pa fè sa monchè, m ap toujou tcheke w kounya menn. Ebyen ok baz. Yeah. Ah monchè men, tout sa w ap di m nan. Non, m pa kontan avè w. M ap fè konesans avè w. Kòm mwen, tout moun konnen m deja, sèl ou k poko konnen m. M rele Tòg Ti Pla. E ou menm? Ou pa bezwen konn non m. Kòman m pa bezwen konn non w nan? Ou pa bezwen. On fwa m ap pale avè w la. Bèl vwa kès k ap pale avè w la? Sa w bezwen? Bon e madanm mwen ou pa konn non? W ap fè rèv? Kòman m ap fè rèv la? Ou raz anpil wi menn. Men kot lòt baby Zuzu t konn avè w? Sa w bezwen? Sa w bezwen nan li? Mande w kote l? Sa w bezwen? Sa w fè l? Ebyen mwen, m ap sòti la m al tann li pi devan wi mwen. M pa ka wè w la toujou non. Li genlè lye. Ale. M ap wè si w pa prele m. Oh Bondye! Gason! Menm bòs mwen m pa wè, m pa wè patwon m. Sa k ap pase konsa mesye? Pa gon moun ki rele m nan telefòn. Sa m ta fè la menm? Pa gen nimero okenn nèg. Ou kwè patwon pa ta pase wè m nan baz la mesye? Yo, jwè! Oh! Patwon! Sa k pase menn? Sa k ap fèt la? Anfòm? Pa janm wè w non. Pa kwaze w menm papa, sa pase menn? M ap chache w menn, m pa ka jwenn ou menn, sa pase? Ou bay vag a ba yo menn? M pa bay vag non menn. Kote nèg yo konn nan baz la menn? Tout nèg lage, sèl mwen k rete. Manti. Nèg lage nèt. Kèt menn. Sa w fè m, w gon misyon pou mwen la? Sa k gen, monchè m gon misyon pou ou vre papa. Fò di w te konnen wi menn. Patwon m pa sou mwen, tonnè boule m sou mwen kounya m ap tou fè l. M atè. M ap di w menn. Misyon m gen pou ou menn. Men avan, fò m di w sa menn. M gen yon blood, m te tcheke pou fè misyon sa mwen. M te kwè nan li menn. Ok. Pase tchwè sou mwen la. Ou te dwe rele m monchè, m t ap ba w sa sou de ti chèz. Misye pran kòb mwen l efase. Pa janm kwaze a misye menn. Ok? E se yon misyon trè enpòtan m gen pou ou menn. Ki misyon w gen la patwon? Monchè men sa k gen menn. Tout ayisyen konsa. Se lè moun nan gen pwoblèm e lè sa l bezwen tcheke w. Nan dat m pa wè misye e lè l gen pwoblèm l ap tcheke m. Sa m ta pral di l la. Gen bon chans pou te jwenn mwen la. Si te konnen l ap vin la m t ap fèmen pòt la. fè plizyè deal avè li, m jere li nòmal, man. Epi pou l ap blo konsa, patwon. Monchè, li blo m, man. Jan w se yon nèg ki sèvi, man. Sa k pase, m pa ta swete w fè menm jan avè blòdè a, man. Ah, monchè, patwon, m ap sèvi avè w twò lontan pou ta di m yon bagay konsa, monchè. Ah, si sa rive, brother, m pa ba w manti, fwa sa a, m ap vire, wi. Sa e mwen k ap ranpli misyon an, m pa ba w manti, lè m fin ranpli misyon an, m ap egzekite nou, ok, man? M ap jere tout bagay pou ou. Men kounye a m ta renmen konnen konbyen m ap gen nan men m. Fò m ta konnen kòman pousantaj la ap ye. Pa gen pwoblèm sa, men. M konnen w pa gen pwoblèm, w ap jere tout bagay. Men men tèlman m atè, m gentan sou travay la. Wè tèlman m vle pou egzekite mouvman mwen, m ap kòmanse met nan men w. Oh, t ap bon wi patwon. Patwon gad yon lou. Ah, ba yo sa, men kenbe sa nan men w men. Oh, mèsi patwon. Ou kòmanse egzekite mouvman yo pou mwen men. Wè si w fè m egzekite mouvman sa. Patwon ou fin pale. Ou gen afè nan men w. W ap viv men. E si m pa ba w manti men, m pa gen de kesyon m ap pran lòt nèg fè plan pou mwen, lòt nèg bagay. Non monchè, sa e ou k ap fè tout afè m nèt men. Ou chanje, ou gen yon lòt nimewo? Menm nimewo a bro. Enben pa gen pwoblèm, m ap rele w sou nimewo a. Enben ok men. Yo, pa bliye. Mouvman m nan men w. Fin pale patwon. Ok men. Fin pale. Enben pa gen cho. M ap rele w granm maten. Enben ok. Anpil love wi men. Alèz.